Coucou mes amours, good morning guys, bonjou, kòman nou ye timoun? Jodi a m anvi prepare breakfast, breakfast pou diet, sa vle di konn kòman pou manje, ok? Nou wè mwen pran sèl hot dog epi tou mwen koupe l pou l ban m ti fòm kè sa, pou l ka parèt vrèman nice, ok? M ap ajoute, m ap pran sèlman 2 grenn ze, ok? 2 grenn ze. Swiv video avè m timoun. Pa bliye guys, ankouraje m guys. Lè nou gade video a timoun, ba l on like, ok? Ba l on like, kite on kòmantè. Sa yo ap ankouraje m pote plis video pou nou timoun, ok? Ba l on like, lè nou pataje video a timoun, lè nou bay video a yon like. Ok, nou ankouraje m. Lè nou kite on kòmantè, ou konprann sa m di nou an? N ap ankouraje m fè travay la pou nou pi byen guys, ok? Sa se yon breakfast ou ka pran li maten, ok? Ou menm ki ap fè diet, ou menm ki bezwen pèdi pwa, l ap ede w anpil, anpil, ok mes amours? Depi nou ankouraje m, nou toujou kòmante, nou toujou lage yon like, nou toujou share, n ap ban m plis kouraj, ok? N ap ban m plis fòs pou mwen toujou pote bèl video pou nou, ok? Pou mwen toujou enterese nou tou, pou nou fè diet tou, ok? La m te pran ti tomat, salad la w ap ka achte li nan Walmart, yo tou prepare. Lè m achte, m achte ti piti sachè paske yo pa ka rete anpil. Ok, epi tou m te pran tomat la, m ap rache tomat la pou mwen jis ajoute sou li. Epi m te gentan rache konkonm, ok, ou ka manje konkonm avè l tou, li vrèman, vrèman bon, guys. Ok, mwen te achte salad Chick-fil-A, Chick-fil-A sòs, ok, epi tou m te mete ladan tou. Ok, mes amours, ankouraje m guys, ankouraje m pou mwen pote plis video pou nou. N ap wè detox mwen te fè a, lè m fin manje salad lan, se li menm mwen bwè guys. Li fè m fè jounen ap twalèt, ok? Sa se ze a, ze a gaye, li pa t sipoze gaye konsa, but anyway, m ap manje l konsa. Ok, m ap manje l konsa la, m ap ajoute ze a nan plat la guys. Sa fè mwen mete ze a. Ok, mes amours, la m ap ajoute ti ze a, pitit mwen k ap fè mès konsa, l ap fè kòlè. Ok, m ajoute ze a timoun, sa e sa m di nou an, ok. Sòs Chick-fil-A a, ou mete l sou li, li vrèman, vrèman gou avè l, guys, ok. Li vrèman gou avè l, mes amours. Ankouraje m pou m pote video pou nou, nou p ap regrèt, guys, ok. Detox mwen te fè a, m fè li, li vrèman bon. Ok, paske mwen m bezwen pèdi anpil, anpil pwa. M bezwen vrèman pou vant mwen vrèman plat, se sa m fè. Men ni nou wè m ap vide ji an la pou mwen bwè, guys. M swete nou te enjoy video a, guys. Tanpri, kite yon kòmantè, like video a, guys, please. Nou p ap regrèt, ok? M ap pote plis video pou nou, mes amours. Ankouraje Natou pou l fè travay la pou nou, ok? Sa vle di pou nou m ap fè, m vle pataje l avèk nou, guys. Mwen pataje l avèk nou, guys. Ok, guys, à la prochaine pou lòt video Natou ap pote pou nou trè byento, ok? Sa se yon breakfast, m ap pote yon lunch, ok?